Stop. Kounye la. Ban m esplikasyon de sa. Kote? An! An kisa? Bagay bon nan travay la, wi. Bagay bon nan travay? M fatig. Wi, bagay bon nan travay la, m fatig. Mwen menm bwè l menm non. Se sa k fè w t ap dechire langyèt mwen konsa a? Kisa cheri? A kisa? Sa w ap di konsa a? Tande wi Letènèl. M pèdi. Oh! Anyen sa w fè m Lens? Pou m vin travay, m pral mande zanmi m nan. M ekri zanmi m nan deja la, m ap bezwen zanmi m nan pou m konnen de ki preve de ki manigans. Zanmi m nan ap ban m tout verite. Ah! Ok. Oh, gen la frè. Ah, m poze men, sa fè lontan m ap chèche w nan vil la, man. Ah, m pèdi kontwòl ou nèt, man. Sa w fè la? Monchè, e pa fòt nou non, men nou konnen men nèg gen ti aktivite y ap regle, men. Nèg pa twò mache, men sa fè men. E sa l ye la? Mawon menm non. N ap bay medam yo pwa. An palan de sa, min, avè m gen yon game, min. Ki game li ye la? Ah, m fin pase yon pwa, frè, m pran poto. Kounye a, pandan m nan street la, m kwaze yon ti makomè, bote manzè. Manti. Oh! Manzè mande m kòb bagay sa yo. Ah, lè sa m a zewo. Kounye a, sa fò kraze manzè byen kraze. M fin kraze, m voye l ale. Ou pa janm bay manzè yon goud? M pa janm ba l yon goud non. Gen yon mawon nan vil la non. Monchè, monchè, kote l pral kwaze? Kote l pral kwaze m? Ok ti mesye, ey, pa poze men, banm di w frè m. Èske w raple w konprime w te ban mwen an? Sa k pase? Wood wè la? Sa pou n ta fè la kounye a la menm? Èske n ap toujou ak Kawougàn? Jan m ye a la, wè depi w prale, Kawougàn prale, Katikendin prale, kounye a la menm. Men, nan kaka man. Men sa m panse man. Si toutfwa menm, nou t al Kawougàn. Bon, fason Maydi, fason Maydi ap reyaji a la, n deja konnen li fè sa. Si toutfwa n ta pase Maydi, ou pa panse Nana ap toujou ret nan bouda m? Men sa pou n ta fè la menm, sa pou n fè menm. Ebyen, yon plan pou n ta fè menm. Kounye a, lè n al Kawougàn pou n fè l yon bagay. Non, monchè. Ou pral koze avè l menm? An Nana? Ou ka renmen Gen moun ou pa koze papa, e bote menm. Monchè men, m fin bwè konprime a men, m byen raboure manzè. Manzè byen raboure, kraze m sa. Sakaje manzè men. Manzè tèlman kontan men, manzè felisite m. Malchans pou mwen frè m, m te mete rès la anba zòrye a. Ou konnen bagay tèt cho a pou m te kraze a. Tonnè boule m frè m. Pandan manzè ap fè travay menm. Manzè pa wè konprime anba zòrye a menm. Ou serye? Yo, depi lè a menm. Manzè tèlman fè diskisyon avè m frè m. M ap chèche manzè men manzè kite kay la m pa janm pa wè manzè menm. Oh men manzè fòkè pou sa menm. Oh bon m di w menm, mwen pa janm, pa janm, janm, janm gen kontwòl manzè. Kounya sa w ap fè? M pa konn kisa m ap fè menm. M pa konnen menm. Oh men nou pa tcheke kèk zanmi pou mande pou li menm. Monchè m gen m fè sa wi, m panse m ap fè sa. Oh fò w fè sa monchè. Pou sa manzè lage sa sèlman. M fin byen kraze manzè, konn li byen kraze menm. Bon e asis yo, bon konn manzè. Bon tout ap fè vin zòzò men. Bon m di w monchè, tande, m fin bwè l. Kounya, m fin bwè l tèt mwen cho ba, lè w fin bwè bagay sa yo kòmsi w santi w tou bande. Li lage l anba zòrye a, epi tou m al frape. M bliye pran l. Pandan m leve, epi l ap ranje kabann nan konsa, l leve zòrye a l wè l. Epi tou, men zen an. Fò w fè yon jou la. Non, n ap jere sa, n ap jere tout bagay. Sa w konnen m p ap ka twò mize non menm, koz m al jere yon bagay la menm, avèk ti mesye santi bon an anba a menm. Ou konnen. A kwaze a. Ou lage baz ou. A m pa lage, m pa lage. A bon, a m pèdi kontwòl. Non, monchè, n ap jere tout bagay, frè. Ye, ye. Epi menn, ou fin bwote l, ou fin pran yon bagay menn, l ap toujou kole nan bouda nou menn. Wi, wi, m ap koze avè l. Ebyen, sa pou ta fè la menm? Lè n sot kay ougan pou ta rive sou manzè. M ap rive, m pral lakay li menm, m ap frape pòt li, m al koze avè l. Men manzè renmen kòb tou papa. Oh! Moun ki konn fè krèy sa yo papa, renmen kòb tou. Defwa sa yo tou rele Ipolit bò lakay yo. Ipolit. Sèl sa, pa al koze avè l jou jedi. Bon, se jedi m t ap foure tout kò m nèt. Men yo renmen kòb. Jou jedi a e pou kòb la m di wi. Monchè depi m sot ka Ti Kendy, M ap poze. E mwen m ap ba w solisyon. M plis kwè e Maydi k ap mouri paske jan l ap reyaji a la, e fyèl li k ap pete. Ou ap touye l? N ap touye l, n al fè zonbi l al jwenn, al sekle tè andeyò. Nèg la respekte fanm moun man. Ebyen jan n pale a. Kilè n prale menm pita? E a midi pou n t ale. 11è pou n ka rive a midi pou yo ka fè sakrifis yo. Kounye a midi, tout bagay fèt. Monchè, lè w prè pase dèyè m. M ap tou tann ou lakay, m ap prè pase dèyè m. Ebyen n pa chalè mesye. M vire non. Mèsi. Dat Kenlove mande m yon kòb pou l al nan fèt nan lekòl li. Kenlove m pa janm wè Kenlove pale de pawòl fèt sa ankò. Anplis tou, m pa janm wè Kenlove al nan fèt la. Sa k pase? Kenlove antre nan banm manti mèsi. Kenlove? Kenlove! Wi. Rete mesye. Bon dat map rele Kenlove la. Ala koze. Man. Kounya la banm di w yon bagay. Pou dat map rele w la w kite m ba w konbyen kout rèl e lè sa w chwazi reponn mwen, sa k pase? Jis dèyè m te ye man, m tap prepare m konnen m pral soti talè. Soti talè, m pat konn sa non, sa fèk soti. Wi. E konsènan de sa k fè m rele w la. Kisa ki la man? Depi semèn pase Kenlove, ou di m konsa gon soti nan lekòl ou a. Ou mande m kòb pou w ale. Kidonk mwen pa gen pwoblèm ansanm avè w, mwen di w pa gen pwoblèm, m ba w kòb la m pa tande w di anyen. Nonplis tou w pa soti a, e se si m pa tande w pale pawòl sa menm, sa k pase? Manman jou a poko rive, jedi. Jou a poko rive Kenlove? Wi, e jedi n ap soti. Jedi? Wi. Epi, ban m di w yon bagay. Kòman w fè yon sòti, ou mande m 3000 dola pou yon sòti? Sa k pase? Sendomeng nou prale? Wi manman. I mean, a vye rad m gen nou pral sòti a? Tout timoun yo pral nan lekòl la byen bèl, mwen m pral parèt tankou kokorat. E sa k pwoblèm nan? 3000 dola? Ou serye Kenlove? E manman m pa ka ala rad m gen anndan, fò m achte lòt rad. Fò m achte tenis, fò m achte rad. Ban m pale w byen Kenlove. Ban m di w. Dayè w konn manman w pa gen pwoblèm avè w. M pa gen pwoblèm avè w. Ou te gen dwa ap soti, w ap di m, a, manman, gen yon soti nan lekòl la, donk yo mande m tèl kòb, tèl kòb, alò fòk mwen gen frèch nouvo. Donk mwen pa gen pwoblèm avè w, paske se sèl ou menm mwen genyen, se pou ou m ap travay Kenlove. M tou mande w kòb la pou m pa nan mande w plizyè kòb. M tou mande w yon sèl kòb pou m ka tou achte sa m gen bezwen yo. Oh, Kenlove. Ou konnen m kwè nan ou anpil. Manman, poukisa ou wè w ap doute la? Men non piga w fè m desi de ou non. Non, manman, sa p ap rive. Sa p ap rive? M ta swete sa, Kenlove. M ta swete sa, paske depi dat sa a, m pa tande w di anyen. Ban m di manman jedi, n ap sòti an. Jou a potko rive. Ebyen ok Kenlove, m swete sa. Kòm ou di m jedi. M ap tann ou. Ebyen ok. Koze mwen se on jedi, on jedi. Timoun nan la ansanm avè w, li ta di w konsa, a manman, fòk mwen gen lòt frèch, li ret byen serye l mande w lajan epi tou li di w, oh, chaje. Key! Key! Wi manmi. M ba w tout kout rèl sa w pa reponn. M pa tande non manmi, m te distrè nan kay la. Ah ok. Yon bagay m vle di w la. Kisa? Bon, se pou fache non. Men manman poukisa w ap di yon bagay m oblije fache pou sa? Paske m konn kiyès yo t fè m di w sa. Non m pa fache, kisa? M pa kwè w ka fè yon bagay kòmsi ki pou fè m fache. Kisa w fè? Ok ban m di w. Bon lè fanm nan pral jwenn mwen. Men kisa? Ou ye? Si m te gen cheri m pa ta di w pa fache. Paske m pa gen wi. Ou pa fè kisa? M te di w pa fache wi. Non m pa kesyon pa fache. Imajine w kòb pou peye lekòl pou mwen ou pran l ou jwe bòlèt epi pou pa genyen. M pa di w m pa t pale w m te di w non. O ou ta pral tante chans ou grann ou te ba w yon boul pou te leve atè. Men cheri, men cheri si m te gen, si m te gen li t ap bon pou nou. Manman! Anfen, li t ap bon pou nou an. Li t ap bon pou ou oubyen li t ap bon pou mwen? Kounye a pral pèdi. Kounye a mwen menm m ap fè tout tan sa yo, m fè yon pakèt tan m ba l lekòl deja kounye a la, ou di m konsa kòb ou te gen nan bòlèt ou li pèdi. Antouka e kòb ou k pèdi a, e pa kòb lekòl mwen an tande. Men cheri, ki sa w ap di? E kòm m te di w Key! Key! Oh! E pa tifi an leve l vire kite m chita la. Mezanmi gad on pwoblèm. De tout fason, m kwè Bondye pap kite sa konsa non. M kwè Bondye ap leve m atè a kanmenm. Sa pap rete konsa. Gad on koze mesye. Bon nan kisa Lovely vle mete m la? Pou m al legliz? Bagay sa pa bon mwen non. Paske m gentan deyò m santi m alèz. Lè Lovely ap di m pou m al legliz, ou konnen Bondye se dife. Wi sa bagay sa. M pa renmen sa Katie ap di m nan menm. On koze legliz tout jounen nan tèt mwen. Oh, bonswa. Salut chéri. M ap chèche w m pa wè w. M la wi. Sa w fè ti vit poze konsa? Non m pa gen anyen non. Sa w ap panse la? An sa vle di w ap mande m sa m genyen, sa m ap panse. Aprè w fin pran kòb lekòl mwen fè. Fòk ou ta kontan e mwen e mwen k pral lekòl la e pa ou. E pa kòmsi e pa moun fou n ap ye toujou. M ap pase la epi. Bon m ap plen kè mwen kounye la w ap di m moun fou. Kòman kè nou nan? Moun fou men. Ou gen moun mouri? Pa gen moun mouri, gen dwa jis gen yon pwoblèm. Mari pito? M pa oblije mari koute m. Sèlman mari pou pito pou gen yon pwoblèm. Epi w ap plen sa w gen menm? M gen yon pwoblèm jèn nonm. Non, si w gen yon pwoblèm, yon lòt moun pou di m, mwen nan kay la. Ou gen yon ti dam m tande k rele Tati. A chak fwa l jwenn mwen, li toujou ap pale m de yon koze levanjil. Manman la e pa yon ti mennaj pou ap chache met sou ou wi. An la Bondye gen pou l vini se vre m poko wè l. Chak kote l jwenn mwen l ap plede pètibe m. Oh legliz t ap bon pou ou, ou rete deyò a m pa konn sa deyò a gen ladan l non. Ann kite sa. Ou di w kè m kontan ou pa di m sa k fè kè m kontan an. Ok sa k fè kè w kontan? Nou gen nan bòlèt. E pa kounya w fèk soti, e pa. E pa kounya kisa? Kibò genyen? Nan bòlèt. Kilè w te jwe bòlèt sa? Lajounen. A vle di lajounen, yè swa w pèdi nan bòlèt, lajounen w al jwe bòlèt ankò. M pa di se t on boul silde. Ou serye manman? Oh nou genyen! Wè! Nou genyen! Nou rich! Nou rich! Nou pral. Manman nou pa p ret la ankò non! La! M pa p ret la ankò non! Ou tande nou rich, ou tande. Oh m pral gen chans! Ou konn wè m nan zòn nan? Wi, sa m konnen. M konn wè w tou. Ou gen dwa pa wè m souvan, men m toujou wè w nan zòn nan menm. Ay di la mwen menm nan, se la mwen m gen je sou w lontan. Ou serye? Bon, m vin dirèk, m gen je sou w lontan. Mwen wè ou menm. Jan m wè w ye la. Ou poko ka bwose non. Kòman pou m pa ka posede? Bon menm M pa gen grenn e bese m bese pipi. Menm yon iPhone ou pa bay moun epi w bezwen posede fanm. Ki iPhone ou vle? Yon iPhone 12 m bezwen. Kounya la iPhone 12. Ou ta konnen yon iPhone 14 ki fèt parèt kounya ti iPhone 12. Ou pa ka bay 12 wa bay 14. Sak di m pa bay li? Annik renmen avè m. Kòman pou mwen renmen avè m? Kòman se de bouson epi Men machin w ap genyen. Ah bon? Men espò, e ti espò m ap fè la wi menm ki fò m apye. Ou wè m sanble yon moun ki ka mache apye? Bon ou pa gen yon vye moto a gen machin. Ou wè kijan m kanpe? Wi. Ou wè? Ak kijan w kanpe? Wè m kanpe an siy de m ap fayda bagay. An siy de m ap fayda. Toulèka, bon m nimewo w, men la mwen. Lè m ba w nimewo l la, ou ban m m ba w nimewo m, w ap ban m iPhone ou? Nou ko renmen? Lè n renmen, tout bagay ap fèt. Bon, ou pa ban m iPhone epi w bezwen nimewo telefòn mwen. Ebyen ok, nou pa renmen? Ou pa vle iPhone? Se menm nimewo a tande, w ap fè m pale anpil. Met nimewo a. Epi sa gen yon anlè konsa. M rapid wi. M rapid. M anlè. Wè m pale avè w mwen m pa fasil non mwen. Mwen menm tou m pa fasil. Oblije m paske w di. Ou di konsa w ap ban m iPhone nan, e sa k fè m ba ou. Sa vle di pou iPhone nan pou mwen? Nòmalman. Ah, ou byen renmen m. Mwen fè ti bo m. Ah, fè ti bo m. Ou poko ban m iPhone pou m nan fè ti bo m. Ah, w ap fè m timid la. Antoulèka, ou poko ka nan ti bo. Paske ou poko ka ban m iPhone nan. Ou poko debouse ou menm. Fè ti bo pou wè. Di misye pa pou l vin. Rele kò. Ou sou fè bo, ou tou sou fè l. Wè la. Bon. Lè ou ban m iPhone nan, m ap fè sa. Ok. M ale. Kijan w rele ankò? Nana. Ok, mwen m rele Wood, ok tande? Ok. Ti tonton mesye. Antoulèka, si l ta ban m iPhone nan, l ap bon pou wi. Doble A en el C y en el beat. Oh, Key? Wi. Oh, sa k te gentan gen la w pase sou mwen menm? Bonswa gati non. M pa santi M ba l silvouplè. Sa pou fè? Wi non cheri. Ah, m di l ap fè bagay timoun piti sa yo. Bonswa, kòman ou ye? Ou bèl wi. Mèsi. Ok. Kisa m gen ansanm avè w? Anyen. Men poukisa ou wè m la, ou jis pase menm ou pa ka rele m? M pa di w sa deja, m pa twò esplike kanpe la. M te prese, m pa twò esplike. Ok. Brèf, ou konnen ou fè m anpil mal. Tankou kisa? Kisa m fè w? Paske ou refize, ou refize m gen yon nan vi m. Oh, men. Tande cheri, tande, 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 tande. Brèf, m sonje m te konn pale avè w deja. Men, a chak enstan m di ke m renmen w, w toujou panse se yon bagay ki se yon blag m ap fè. Donk m pa renmen w vrèman. Men se yon bagay ki enposib. Senyè, a depi dat m voye Kenlove, Kenlove pa janm tounen mesye, gade ton yon timoun mesye. Alò pou valè sakrifis mwen fè pou Kenlove alèz avèm e Kenlove pa janm ka konprann mwen, oh waw. Sa pase Kenlove genlè sot deyò a li jwenn ansanm avèk ti grimas nan lari yo, kounya la li rete nan ranse, pou li menm li genlè konnen timoun nan lari yo se menm jan avèl li ye. Wi, mwen menm avè w se yon lyezon ki enposib. Sa k fè w di sa? Paske mwen se pitit malerèz ou menm manman w, yo p ap janm aksepte relasyon mwen menm avè w. Ban m di w, ou tande sa w di a la? M se pitit malerèz. Men èske m rive jiske la ansanm avè w? Poukisa w pa eseye ban m yon chans? Ou pa ka kite kè w gide w? Donk se mwen ki renmen w, se pa manman m ki renmen w. Donk m pa kwè manman m ka fè chwa pou mwen. Ou sûr ke w renmen m? Ok, bref. Ou pa kwè ke m renmen w? Non, paske nou toujou vini an po mouton, kòmsi trè saj, epi aprè pou nou fin pran sa nou bezwen epi n ale, do nou k ap pase byen lwen. Bref, m panse ke ou ka wè sa sou vizaj mwen. Donk sa w panse a se pa sa l ye. M panse ke m ba w di tan pou reflechi, donk ou ka eseye konprann mwen cheri. M jis renmen w. M panse avè w lavi m ap mye, donk m ap viv anpè enpe plis. Vrèman? Wi. M pa renmen w paske, donk m pral di ou se yon bèl timoun, men m jis santi kè m alèz ansanm avè w. Byen ok, dakò. M ap panse sou sa. Brèf, sa se bagay, bagay pase, bagay timoun piti. Ki bagay w ap panse sou sa? Wi, m ap panse. Poukisa w pa panse? Ou pa konnen m deja? Premye fwa m ap pale ansanm avè w? M konnen w men. Ok, m vle w jis mete m alèz. Si toutfwa ou pa vle m, jis di m sa. Si w pa vle relasyon an, di m sa. Èske se renmen ou pa renmen m ki fè ke ou oblije al panse? M pa di m pa renmen w, e pa sa m di. E kisa ki opoze nou menm? M jis pè. Kisa w pè a cheri? Men kèt sa enposib. Kounya gad lè l ye mesye m voye Kenlove, Kenlove pa janm tounen mesye. Ou pa panse jan w ye a w ap toujou gen dout? Brèf, m panse ke chak bagay gen etap yo donk ou oblije eseye pou w ka wè sa w panse a se pa t sa k deja ye. M vle jis fè m konfyans. Si w pa ka fè m konfyans, jis fè m kredi an. M jis renmen w cheri. Dakò, m fè w kredi an. A vrè di ke, aprè jodi a, ou se mennaj mwen. Ou swiv sa? Bon, m panse ke, donk, pou w idantifye yon poul avèk yon kòk, donk, fò kòk la chante pou konnen se kòk, pa vre? Men kidonk, ou jis di m ou renmen m, men m panse ke, omwen, ou ka ban m. Yon prèv? Wi, ou pwouve m sa. Men m renmen w, m renmen w, se sa. Ok, ou jis di l konsa, men kisa k pwouve m ke w renmen m? Ki aksyon w poze? Flite tout anba bouda. An pasan, manzè te pi sal wi mesye. Li fè ti efò wi. Antouka la, m gen 2 ti towo lakay la, demen si m ap rele l. Depi l vini m kwit li. N ap rive. Menm si w wè nèg la prese manje m mèt la, n ap rive. Sa fason w ap ye sa la? E Maydi, Maydi e malfektè l ye mèt la. Li gentan konnen m pral katye Kenzi la. Konnen l konnen m pral katye Kenzi, li voye yon bagay sou mwen. E touye l t ap touye m frèt. Ebyen e misye k dèyè bagay yo vre. Li t ap touye m frèt mèt la. Kounye a la menm m konnen nèg Jakmèl li ye. M te fèt bagay yo. Kounye a e nan pye al pran m. Poko jere bagay la m ri non. Kiyès? Bagay la la. M gentan renmen avè l. Li mande m iPhone monchè. Ti bouzen sa. W ap konn sa. Wè la, nou prèske rive, ou konn sa ti kenbe. W ap mache twòp men. Mache twòp. A monchè. La zanmi. Fò met gason sou lè djab lan vini zanmi. Depi ou pè l ka tou al avè w.